prezidan, konpliman k ap travay jou e nwit. Mesye gade, peyi a fyè de nou. Paske se lontan se nan konpitè n te konn fè wout. Jodi a n ap met konesans nou atè. Mwen renmen sa m wè yo. Pouse, kenbe pa lage konnen m dèyè nou. Paske vous êtes des hommes de bien. Piga n bliye. Pa bliye nou se pitit Kristòf. Nou se pitit Henri Premier, le roi bâtisseur, ke nou pral komemore 200 zan lanmò l la an oktòb. Kenbe jèn sa yo m wè a. M fyè de nou ki te sou wout sa a. E m di nou pa gade dèyè, konnen m dèyè nou. Lè m te soti m t al Maryon, mwen wè travay ki fèt. Maryon a 75 pousan fini. E gen pwoblèm pou zafè beton an, mwen kwè ke gen enstriksyon k pase paske pwoblèm ki genyen nan zafè kontra k pou siyen, kontra pa ka siyen. E mwen, nou pran yon desizyon, m panse se yon desizyon k saj, mwen wè ke enjenyè yo, yo pran, pou ke rès beton yo, yo koule yo alamen avèk dè malaksè ki ka pèmèt n ale pi rapid. E m panse ke si nou te ka mete nenpòt 30 malaksè tou ka pral bay anpil mendèv, gen anpil moun Gran Basen ki t ap plenyen di yo pa jwenn travay. A se moman la, gen dè ouvriye ki te ka jwenn travay nan travo de betonaj sa a k ap fèt pou devèswa Maryon an. Paske fò n pa bliye, yon baraj irigasyon gen anpil kalkil ki pou fèt sou li, e sa m wè yo, yo fè m plezi. E m wè tout atant kote pou enstale ti tibin yo. M pwofite mande Doktè Calix kout men pou l bay avèk ministè agrikilti, paske fòk tibin yo, nou fin enstale vav yo, enstale tout bagay, mentnan fòk travo pou tibin yo kapab vini pou plase, ki kab pèmèt pou konstriksyon fèt kote tibin pral plase tou sa, pou nou kapab pwodui kouran ki genyen ke Maryon pral pwodui a. Mwen wè basen pou pisikilti lan, sa vle di pou elvaj pwason an, li ap prepare tou, sa vle di Maryon yo pral fè pwason tou. Epi, manman penba a, se rezèvwa ki pral kenbe, ki pral tranzite 20 milyon mèt kib dlo a pou al irige tè yo. Mwen wè klè kounye a, m wè se yon sèl dig ki rete. E daprè enfòmasyon m genyen, mesye yo pral travay 18 èdtan pa jou pou nan 6 semèn ou pli, yo fini dènye dig la. Anfèt, se sa k te mennen mwen. M fè yon rale pou ou sou kesyon an pou m di tout kote mwen te pase, sa m te fè. Epi tou, fò n pa bliye, m fon pwofite tou tounen lakay, sa fè m 6 mwa depi m vin Okap, e m pwofite di moun lakay an, moun nan Nò, ke sa p ap rive, n ap goumen pou n wè si omwen chak 3 mwa nou ta fon pase pou n vin gade ak de nawè nou, pou n vin gade ak jan nou, ki jan travay yo ap avanse pou se pa moun k ap vin di nou. Pa bliye, n ap swiv konferans de près la sou Radyo Tele Ginen, Télévision Nationale d'Haïti, Radyo Kontak Entè, Radyo Venus FM, Radyo Priorité FM, Radyo Oxygène, Radyo Telemix, Radyo Entèmix, Radyo Kanari nan Wanament, Radyo Passion FM, Radyo Santa Maria nan Trou du Nord, Radyo Nativité FM Monben Krochi. Avan nou pase mikwo a bay lòt konfrè pou ke yo menm yo kapab poze kesyon, Prezidan, e se si ou tande anpil reyaksyon k ap sòti bò kote divès sektè ki akize ou menm kòm moun k ap ankouraje imoralite nan peyi Dayiti atravè sa yo rele yon dekrè avèk kòd penal la, se ki reyaksyon? Bon, m panse ke sa fè dezyèm konferans de près ke mwen fè depi aprè kòd penal la fin pibliye. Mwen menm mwen li kòd penal la, m li li, dayè, m reli l, dayè se yon kòd penal. Yon kòd penal li la pou l pran sanksyon. E fò m di tou, piblikman, mwen remèsye minis kondisyon feminin nan tou, paske gen anpil bagay, paske mwen, mwen pa fè dwa, se pa metye m, mwen pa t konnen, men m wè diferans ki fèt ant yon kòd penal e yon kòd sivil, tout sa ki eksplike yo, e konseye m yo ki te pale avèk mwen tou, ki te mete m o pafen de tout sa yo tou, pou m te konprann ke jodi a, yon kòd penal pa la pou l, m wè anpil erè k ap fèt, de bagay k ap di. Kòd penal la, li la pou sanksyon. Li pa la pou pèmèt anyen fèt. Okontrè, li la pou l sanksyone. M wè jodi yon atik m ap li nan yon jounal an liy yo ki pale de kòd penal la ki pèmèt pa kouzen marye ak kouzin. E poutan kòd penal la, l sanksyone sa. Se pa pèmèt li pèmèt maryaj la. Li pran sanksyon kont sa. Sa vle di m vle moun yo pou yo kapab ouvè zye yo, sitou entèlèktyèl yo, elit entèlèktyèl peyi a, pou Epi, jan ke mwen tande anpil lòt entèlektyèl di l tou, pa ka genyen, ou pa ka fè dè analoji, ou pa ka fè analoji sou yon kòd penal paske li daplikasyon strik. Sa l di a, sa aplike l. E tout enfòmasyon sa yo, fò m di li, tout moun ki fè dwa, e m pwofite mande bawo Kap Ayisyen an, k ap tande m la, manm bawo a, batonye òd avoka Okap la, mezanmi jwe wòl nou, kòmanse pale, kòmanse eksplike kisa k on kòd penal, kisa k on, pou tout moun konnen, pou sa sispann. On kòd penal li la pou bay sanksyon, li pa la pou pèmèt pèsonn, pou moun mare, pou kouzen mare ak kouzin, li pa la pou pèmèt, m vle, mwen menm mwen vle mande tout moun k ap gade m la, k ap tande m, moun ki di ke kòd penal la, li pèmèt gason ak gason marye, fi ak fi marye, ban m atik la. M vle jodi a yon moun di m, dayè kòd penal pa ka pèmèt moun marye, se kòd sivil ki pèmèt moun marye. Fò n pa di sa, kòd penal li la pou l pran sanksyon, kòd penal pa la pou pèmèt sa yo fèt. Sa vle di jodi a, sou 1036 atik kòd penal la, mwen vle on moun ban m yon atik ki di, men kote kòd penal la pèmèt gason ak gason marye, fi ak fi marye. M kwè l klè. M kwè ke jodi an fò nou sispann fè. Epi apre kòd penal, ou pa wè bagay la kòman l ye? Peyi lòk, 509, 7 fevriye 2021, kòd penal. Ou pa tande lòt bagay ankò. Men tout pwoblèm nou, yon sèl pwoblèm li ye wi. On grenn. Pwoblèm nan pa 10 pwoblèm. Kouran. Pa gen moun pale de sa talè. Li pa gen 10 pwoblèm la non. Bonswa tout moun, bonswa Ekselans. Non pa m se Jean Wood Paul. M travay pou radyo Sans Souci, m prezante yon emisyon ki rele Kozri Matinal chak maten ladan l. Epi m reprezante Vizyon 2000 isi nan vil Kap Ayisyen. E m travay pou yon jounal an liy ki rele Ri News ki Ozetazini. Mwen gen 3 kesyon. La stabilité est le premier des biens publics, se sa ou sot di la toutalè a. Alò ke jodi a, un peu partout nan peyi a, zak vyolans yo ap rapouswiv, anpil dlo nan je. Gen G9 an fanmi e alye ki prezante tèt li kòm kwa yo ta genyen solisyon a pwoblèm sa yo, yo kwè ke fòk lòt sektè rejwenn yo pou yo ka fè yon revolisyon pou peyi a ka soti nan sitiyasyon li ye la sou plan sosyal ak ekonomik politik. Kisa w ap fè pou administrasyon nan pa ta kite se G9 an fanmi e alye ki pretann ke yo ka vin mete lapè, yo ka fè revolisyon nan peyi a. E gen moun tou ki di se alye w yo ye, se ou menm avèk administrasyon nan ki fòme yo, kisa w ap reponn moun sa yo? Dezyèm kesyon m nan, kijan administrasyon w ap dirije a akeyi demisyon nan anviwon 3 jou e Max Atis, ansyen minis spò a, konseye jiridik ou, Mèt Reynold Georges, mete ak senatè Latibonit la, Gracia Delva, ki di l lage w paske li pa konprann kote w prale avèk peyi a. Epi twazyèm kesyon m nan se, èske Ekselans, aprè vag reyaksyon ki genyen kont nominasyon enjenyè Michel Présumé nan tèt Elektrisite Dayiti pou tout rezon w konnen yo, ou p ap fè bak sou desizyon an? Mèsi bokou. Bon. Mèsi. E premyèman m ap di ke yon sosyete li pa statik, li dinamik. N ap pale de vyolans yo. Ak vyolans yo, yo pa date de jodi an, se yon konstriksyon. Yon konstriksyon ki vin ban nou sa nou genyen la jodi an. E konstriksyon sa a, se yon konstriksyon pou n fè listwa, pou n konprann li, ki kòmanse depi depa, depi apre nou antre nan è demokratik la, e kote gon batay sistematik ki fèt pou afebli enstitisyon ki la pou travay, m vle pale de bra ame Leta a, ki la pou fè vyolans lejitim yo. Paske fò n pa bliye, lavyolans lejitim se nan men Leta ke l ye. Sa vle di pa gen Leta sou latè ki ka travay si w pa gen bra sa a ki pou pèmèt ou mete lòd. Lajistis li menm, li mande pou, li la pou fè aplike lalwa, men lapolis se li menm ak lame, paske se pa mwen ki di l, se konstitisyon an. Istorikman, gen de desizyon ki te pran nan peyi a, se de desizyon ki mennen nou la jodi a. Gon aspè sikolojik nan mete lòd anndan yon peyi. Sa vle di konstitisyon ayisyèn nan, se pa pou ryen ke li ou wè nou fè yon konstitisyon tèt chaje an 1987 kote l di makout pa ladann, kote l bay yon pakèt bagay ladann ki mete, men nou swiv ke li kenbe lame e lapolis kòm 2 fòs koèsitiv ki gen nan peyi a. 1994 a jodi an, sa fè 25 an, pou yon rezon ou pou yon lòt, lame a, gon desizyon ki te pran, li elimine, li kraze. M retabli l la. M fin retabli l, nou wè avèk ki vyolans tou, langaj ki genyen pafwa nan nivo kèk stasyon de radyo, pou kritike anfèt desizyon sa ke m pran pou m retabli lame Dayiti. E m ap di mesye dam nan lame yo, wo eta majò lame a, minis defans lan, m fyè de nou. Paske de novanm 2017 a jodi an, lè lame a fin retabli, mwen wè jodi an, lè m di se yon ame au service du peuple, yon ame ki au service du développement, avèk anviwon 500 moun, mwen wè kisa nou fè. Alò, le jou lame sa gen 5000 moun menm, mwen rann mwen kont kisa peyi sa ka vin jwenn. E si l ta rive gen 10000, li gen 15000, mwen wè kisa n ap ka fè pou peyi sa. Jodi an, m pwofite pou m di w, Marion ki yo koupe l de 10 mwa de lè ke l ta fini an, se gras a lame Dayiti. Wout Kafou Jòf Ansafolè a, ke nou pral mete yon inite tou nèf, moun Pòdepè k ap tande m la, k ap pral pran wout la de Andwo pou ale vè Basen Ble, se lame Dayiti ki pral derape la, k ap derape dans une semaine. Sa vle di, y ap kite Maryon, yon pati nan yo, gon pati k ap rete, gon lòt pati k prale pou yo pran. Lè sa a, n ap gen yon ekip ki Gwo Mòn, ki avèk direksyon depatmantal Atibonit, gon ekip ki Pòdepè avèk direksyon depatmantal Nòdwès, epi pral gen lame Dayiti li menm ki nan mitan, ki Andwo, ki prale vè Basen Ble. Sa vle di la, lame sa a, li menm ke nou retabli a, nou mete l o sèvis di devlopman. Men fò m di ke, lè m di se yon konstriksyon pou nou konprann ke vyolans lan ye a, jodi an, feblès enstitisyonèl sa a ke nou pale a, men ki bò l mennen nou. Ou vin nan yon sitiyasyon kote kò sa yo, m vle pale de lapolis avèk lame ki ta sipoze de zèl yon sèl zwazo ki pou kanpe, ki pou evite deriv, paske banditis ke n ap pale a, nou pa ka rete pou n politize banditis, pou n di tèl, tèl gwoup bandi se pou entèl, sa e pou entèl, non. Banditis lan gen jodi an, se pou n di se yon pwodui sosyete a li ye. Sa vle di jodi an pou n kanpe pou n rezoud li, se sa m fè a. Lè m mete CNDDR la kanpe, Komisyon Nasyonal de Dezarmeman, de Demantèlman e de Reyensèsyon Sosyal. E m ap mande manm komisyon an pou yo kòmanse mete yo o travay, paske m konnen yo pa t gen bidjè, m monte yo depi 1 an, paske pa t gen bidjè, nou sonje pa t gen gouvènman, pa t gen anyen. E m konnen gen efò k ap fèt nan nivo ministè finans pou ke yo prezante yon bidjè, m kwè yo prezante bidjè a deja, pou ke gen mwayen k vin a dispozisyon yo pou yo kòmanse fè travay yo. Paske CNDDR la, li gen yon misyon, misyon pa l la, li ka antre nenpòt ki kote, nenpòt ki lè, e li pa gen kesyon de moun pou poze l kesyon pou di l ak kiyès ou pale, ak kiyès ke w pa pale. Paske wòl li, se paske nou wè pwoblèm nan, pwoblèm banditis lan se yon pwoblèm serye li ye nan peyi a, se yon pwoblèm reyèl li ye, e l pa ka rezoud dan lafwontman. Gen de kote k, gen de moman k rive, si yon nèg konprann kòmsi ou tonbe tiye polisye, w ap fè sa k pa sa, w ap kidnape moun, se men pou yo mete nan kòlèt ou n ap fè l. E li fèt. Men lè gen de gwoup ame ki gen nan peyi a, CNDDH la ka chita li menm pou l al fè jwe wòl li, se pou l jwe wòl li. Sèt istwa, peyi Dayiti, tout pwoblèm nou se ke tout sa n ap di tou ba, nou refize di l tou wo. Men tout pwoblèm peyi a. Sa di, mwen k soti o Twou di Nò, ki te Pòdepè ap travay, se mwen ki gen tout bandi ki gen nan Pòtoprens. Sa vle di, pil zanmi sa se mwen ki vin gen yo nan Pòtoprens tout swit konsa. Sa vle di e mwen menm. Sa vle di mwen ki te konn jwe ti foutbòl mwen sou pak Harold Daniel nan Nòdwès nan vil Pòdepè, ki te konn jwe ti foutbòl mwen Obè avèk mesye yo. Mwen menm, o Twou di Nò, k fèt o Twou di Nò nan, mwen kite lekòl Sen Dominik Savyo. Se la kounye a m gentan genyen tout zanmi yo se, e mwen menm mwen di sa, se Ayisyen yo ye. Se pa yon pwoblèm. Tout moun mèt ban m yo kòm zanmi. Men se pou sa m mete CNDDH la. E wòl CNDDH m mande se pou l al pale ak tout moun. CNDDH pa gen moun li pa ka pale avè l. Dayè mesye yo, yo met tèt yo, ou di yo regwoupe tèt yo an G9 e alye. CNDDH la gen pou l al pale menm ak G32. E wòl li sa. Se pou sa ke yo mete l la. Mwen menm se lapè m mande nan peyi a, se sa m mande. Paske depi tan n ap fè lagè ladann nan, men ki bò l mennen nou. Nou wè sa k te pase nan peyi lòk. Nou pran yo, men nou pa t janm ka di sa. Pèsonn pa t ka di nan peyi lòk kiyès ki te pran yo pou yo t al itilize yo, pou yo te mete yo, t al itilize zam yo pou yo te antre nan kraze brize anndan peyi a. Pèsonn p ap janm di l. Jodi a, paske yo pran konsyans, yo di ke jan bagay la ye a, paske yo konnen byen jan l ye kounye a la a. M di yo sa, bandi se yon ti kras tan w vin dire. Si w pa chèche yon jan pou w pot tèt ou ale nan CNDDH, rès kote w gen plas ou a se nan simityè. E chak jou m di l. E yo konnen l tou. E se pou sa jodi a, yo klè yo menm pou CNDDH la, yo ouvri yon pòt. CNDDH se antre pou l antre wi. Pou gen lapè nan peyi a. Paske sèt istwa de depi yon moun bezwen defann enterè pèsonèl li, pou l ale pou l monte gwoup bandi pa l, sa a fò l fini nan peyi a. Sa vle di jodi a, Leta se li ki gen le monopole de la violence. Vyolans pa gen dwa nan men pèsonn. Sa vle di lapolis jodi a, se li ki gen pou jwe wòl sa a. Lajistis se yo ki gen pou jwe wòl sa a. E m di l, lame Dayiti ki an jestasyon an, k ap monte a, se li ka genyen pou jwe wòl lè lapolis yon kote, bagay la depase l pou lame parèt. Se pa p sou mwen l ap gentan fèt. Pwochen gouvènman k ap vini, l ap kapab jwenn yon kò denfantri ki pèmèt ke sa yo fèt. Paske se pa posib. Yon peyi pa ka ap viv pou n vle konprann se dan le dezòd pou l viv. Mwen di li, pou zafè de bandi, yo gen 2 chwa. E jan m toujou di l, se swa yo remèt zam nan, oubyen y al nan simityè. Si yo pran desizyon pou yo remèt zam nan, kisa ou menm jodi a kòm jounalis, pèp la k ap gade m la, kisa l panse m ka fè? Se pou CNDDH ouvè men ba yo. Pou yo remèt zam yo. Pou yo entegre yo nan sosyete a, montre yo travay, montre, mete metye, sa k vle fè biznis, fè yo jwenn mwayen pou yo fè biznis, pou yo soti nan metye yo ye a, paske nan sa yo ye a, se nan simityè l ap mennen yo tou dwat, li pa gen lòt kote l mennen yo. Kesyon sou zafè demisyon an, m ta renmen reponn ou pou m di w ke listwa gen pou reponn kesyon sa. M deside reponn kesyon an konsa jodi a. Sa vle di listwa gen pou reponn li. E laverite, li pa janm kache. Listwa ap gen pou reponn kesyon an. Ap gen pou reponn kesyon sou demisyon minis lan, demisyon konseye m nan. E Senatè Garcia Delva m pa konsidere tou se Senatè Garcia Delva kapab se yon senatè de la repiblik li ye si li gen dwa vle bay yon prezidan yon kòman m ta ka di sa nan bon kreyòl yon pinga se yon senatè li ye wòl senatè a se pou li kontwole mwen menm. M di l jiska kote m ap pale avè w la, senatè Gracia Delva se yon alye l ke l ye. Se alye m li ye. Sa vle di jodi a, si li menm li gon pinga ke l bay Fò ekip mwen al pale ak senatè a pou konnen de quoi il s'agit, ki sa k pase. M pa, li pa, senatè a, bon bay, on pinga son senatè de la République li ye. Se dwa l. Dwa senatè a, se on senatè de la République, dwa l, se mete kontwòl. Se pa paske rete 10 moun non nan sena a ke senatè, 10 senatè yo pa gen yon rega non sou sa k ap pase nan peyi a. Yo gen yon rega sou sa k ap pase ladan l. Mwen menm mwen pale avèk yo souvan. Bon, senatè Gracia gen petèt gen de twa jou ke nou pa pale. Men menm mwen di w li, ke se nòmal, m pa wè poukisa sa fè yon tole konsa. Men m di l ankò, senatè Gracia Delva, wout kote nou pran an, si l won deriv, m ap tann li pou m konn ki deriv li ye, men wout ke nou pran an, se wout sa a, ki se yon wout, nou panse, wout dlo kouran an, wout devlopman an, se wout sa a nou panse ki ap bon pou peyi a. Sou zafè nominasyon Michel Présumé nan tèt EDH, mwen vle, m byen kontan kesyon an, fò m di w li, e m pwofite okazyon an pou m pale avèk frè m yo, sè m yo, ouvriye ki nan EDH yo. M pa fè nominasyon yon DG paske m te gen nan tèt mwen pou m te kraze EDH. Dayè, yo menm k ap gade m la, yo konnen se mwen ki pran EDH. EDH te antere deja. Se mwen ki detere EDH. Sa vle di se yon mirak k ap fèt la. Sa vle di pou remete sou, paske se si w konn se yon moun ki mouri men yo te antere moun nan tou vivan. Mesye yo antere EDH tou vivan. Gen yon gwoup kòwonpi nan peyi sa a, des oligarques, yo antere EDH tou vivan. Mwen menm, m detere EDH. E jodi a m ap di ouvriye, ouvriyèz, sè m, frè m ki nan EDH yo. Nan istwa Dayiti, gen istwa les 300 Suisses. 300 Suisses yo, se yon seri de moun ke yo te pwomèt yo mon e mèvèy. Epi yo te mennen yo batay pou t al goumen nan epòk lakoloni pou t al chèche otonomi koloni an. Men se pa pou te pou endepandans peyi a non, pou chèche otonomi koloni an. Apre batay la fin fèt, yo menm ki fin batay wi pou yo pèmèt lòt towo sa yo gen gen kòz, yo te jete yo sou les pontons du Môle Saint-Nicolas. Sa di yo te tiye yo. Ouvriye EDH yo, resezi nou. Gade byen mwen menm k ap pale avèk nou an, al gad figi nou nan glas. Prezime lè l te fè sa l te fè avèk prezidan Preval. Prezidan Preval te ba l yon fèy de wout. Mwen menm prezidan Jovenel m bay Michel Prezime yon fèy de wout jodi a. Pou l remete EDH kanpe sou 2 pye l ban mwen. Se sa m ba li kòm fèy de wout. E lè m di pou l mete l kanpe sou 2 pye l, mwen m kanpe dèyè l. E lè m di m kanpe dèyè l, pou l mete EDH kanpe sou 2 pye l, se pa pou kont li l pral mete l, se avèk yon pouvwa k kanpe dèyè l pou santral Varreux yo, santral ke m pran anba grif yon seri de oligak m lonje ban nou. Santral Varreux se pou nou li ye jodi a. E m pral pale de sa la talè. Se pou EDH li ye jodi a. Santral Okap la se pou EDH li ye. Santral Gonayiv se pou EDH. Santral sa yo pa gen apèl dòf sou yo. Santral Jakmèl se pou EDH li ye. Santral Kafou se pou EDH li ye. Santral Pelig se pou EDH li ye. Santral Dwè ke m ap enstale 3,2 megawat tibin tou nèf kounya k ap pati an desanm, tibin yo antre. Nou konn ba yo. Kounya m pa fè twòp bri, m tann se lè ba yo rive, se yon ti moman w a tande konntenè boule sou wout. Tibin yo rive Pon Sonde deja y ap enstale kounya. Se pou EDH yo ye. Santral Pòdepè a ke nou pran desizyon kounya pou nou retire l kote l ye pou al mete l lòt bò 3 rivyè a, se pou EDH li ye. Santral Jeremi an kote ki gen 3 motè tou nèf ke nou sot gade yo, yo pa gen apèl dòf sou yo, se pou EDH li ye. Santral, sa vle di elektrisite, elektrifikasyon vil Okay avèk 8 komin oubyen 10 komin m kwè ki konekte avèk li yo, yo nan apèl dòf. Sistèm elektrifikasyon nan zòn Peti Gwav, Miragwàn ki gen prèske 8 komin, 7 komin m kwè ki konekte avèk li a, yo nan apèl dòf. Nòdès, pou Wanament, Fò Libète, ou Pèch, moun Gran Basen yè ki te pale avèk mwen dafè kouran an, Ferye, Katye Moren, ki poko konekte sou rezo NRECA a, yo nan apèl dòf. E apèl dòf yo nan faz final li. M pwofite e ankò remèsye piblikman USAID avèk bid ki bay yon sipò pou pèmèt ke gen 12 megawat solè ki pral monte nan Nòdès pou akonpaye santral dizèl ki, santral mazout la, je dirais, ki 10 megawat, sa vle di pral gen prèske aux environs de 22 megawat anndan depatman Nòdès pou al non sèlman pou pri kilowat è a nan nivo pak la, fò n byen presize wi, pou l konpetitif e pou pèmèt Wanament, Fò Libète, Ferye, Pèch, Gran Basen, Katye Moren vin gen kouran 24 sou 24 tou. Nominasyon an, m vle di moun edh yo, sendika k ap tande m la, konnen m kanpe dèyè nou. E menm jan m di nou m kanpe dèyè Prezime pou nou fè chanjman ansanm, mwen di nou sa, il n'y a pa gen plis ke le dialogue. Ann chita pale. Se pa, m pa nome yon DG pou m vin fè sa ke ki te fèt nan Teleko. Non. Non, NON. M nome l se pou m ranfòse edh, pou m vin gen yon edh jan l te fè l. Ou wè, li te fè refòm nan Teleko a, se a lenvès m di pou refòm nan fèt. Pou nou gen yon edh ki ranfòse, pou ke jan m konnen m te pale, pa egzanp, gade edh 2 mwa moun yo ni yo pa touche. Pou sa, pou bagay sa yo, pou nou rezoud yo, pou pwoblèm sa yo pa rive ankò. Si m ta di nou, kisa k sot rive la sou 8 mwa k sot pase a? Kòm m poko kòmanse pale de afè kouran an, m kwè m reponn ou sou zafè de Prezime a. Li ta bon, e s'il le faut, pou minis travo piblik lan ta envite yon komite nan edh la ki pa gen sèlman manm sendika sèlman, men de ouvriye tou. Epi avèk staff edh la, m vle pale konsèy d'administrasyon an, pou gen de rankont ki fèt, Prezime, pou nou wè si n a, paske nou pa ka kraze peyi a, nou pa ka toutan se, tout bagay se lafwontman, aba entèl, viv entèl, m pa vle, m vle. An nou wè si n ap fè yon miz an komen, yon chèn solidarite pou n soti peyi a nan sa l ye. M pral pale avèk nou de edh la talè, n a wè ki bò, nan ki twou ke edh ye jiskaprezan e kòman n ap fè pou n goumen pou n retire edh anndan twou sa a. Mesye le Prezidan, e mwen byen kontan pale avè w jodi an. Nou a mwen de mwa de komemorasyon 350èm anivèsè vil Okap, fondasyon Okap. Petèt, sètènman, lè m kanpe la a, nan abitasyon Jwisan, m wè tout vil la. Ou wè l tou. Yè aswè w te dòmi la. Ou wè se yon vil ki nwa. Pa gen kouran. Mwen menm lakay mwen depi prè de 15 jou, m pa gen kouran. Gen lòt kote ki 4 semèn, ki yon mwa, 2 mwa. Èske 350èm la pase, anfèt, èske 15 out ap pase san kouran? Epi, m ta renmen konnen èske gouvènman w lan gen yon pwojè pou Chada? E moun yo k pèdi kay Chada a, kisa n ap fè avèk yo? Gen anpil pale k ap fèt sou yon pakèt antrepriz ki te travay nan karavàn nan ki pa touche, nan Fò Sen Michèl et autres. Èske gen de dispozisyon ki pran pou pèmèt moun sa yo kapab jwenn lajan yo? E anfen, Mesye le Prezidan, kesyon ki pa regade Okap sèlman, kilè w ap prale? 2011, 2021 oubyen 2022? Sa e, ben, ban m kòmanse pa dènye kesyon ou poze a, paske sa e kesyon kouran ou poze la dwat. Kòm m poko, mwen di nou kouran m ap kite l an dènye. Men fò m di nou, se pou nou montre m kote nan konstitisyon an, m te kòmanse dirije peyi a san m poko te sou pouvwa. Montre m ki arete m te siyen anvan m te kòmanse. Paske sa m konprann, m vin konprann ke m te prezidan depi 7 fevriye 2016. Paske depi nou montre m tout arete m siyen an 2016 yo, lè sa a n a kalkile dat la. Men si m pa gen arete m siyen an 2016, se apati de fevriye 2017 m kòmanse siyen arete, nou menm pou kont nou n a kalkile dat la. Oke? M kòm m reponn ou pa dènye a. Men se kesyon kouran li ye, m pral eksplike byen, m pral pale a pèp la pou l konnen byen poukisa 7 fevriye 2021 an. Antrepriz karavàn yo, mwen enfòme, fò m di sa, ke e m ap di mesye yo, on nèg tankou Black, m sonje Black avèk on banbou, lannuit, misye pa enjenyè, e misye te pran enjenyè pou travay pou li. pou l ap pouse nèg yo travay. E m tande nan antrepriz ke yo dwe yo, antrepriz pa misye se yonn. Lè m al monte antèn mwen, sa mwen konprann ke se dosye yo, paske te gen 21 PME, gen 3 ou 4 PME ki potko touche, dosye yo monte mal. Mwen mande ke pou yo reprann dosye yo, e premye minis lan k ap tande m la a, se yon ka m mande pou yo panche sou li rapidman, pou ke mesye sa yo, paske louvriye ki travay mérite son salaire, e yo te travay vre, e se pa yon pakèt kòb non y ap pale, se anviwon 7 a 8 milyon de goud, men dosye yo te mal monte, e poutan gen plis de 50 milyon de goud ki peye an tou. E n ap mande pou koreksyon pote toutswit, e m ap mande direktè depatmantal Nò a tou, menm lè m konnen ke gen ti dezòd ki te fèt, swa Black t ale fè de bagay ki pa t sa, mwen di ke, mwen di yo se pou yo antann yo ansanm pou ke antrepriz sa yo ki poko touche a, nan ti djòb k ap bay pou yo pa bliye yo. Paske gen plizyè ti travay k ap fèt sou depatman an, pa bliye yo mwen tanpri. Agrikilti, gen anpil chantye, chantye kanal la k pral ouvè a, pa bliye yo pou mwen. Paske kanal 12 kilomèt la gen anpil, anpil djòb ki pral bay sou li, pa bliye ti PME yo, paske se yo k t avèk mwen nan Fò Sen Michèl, e lè peyi a te tonbe nan katchouboumbe 6, 7 jiyè 2018, yo te ret anndan an, yo t ap travay e yo te travay avèk nou san relach. M di yo ankò, mwen konnen ke gen de ensidan ki te pase, mwen regrèt sa, e genyen de dispozisyon k ap pran rapidman. PM, w ap gade m la a, w ap tande m, pale avèk minis travo piblik lan, ou menm se minis planifikasyon ou ye tou, si pou yo fè mesye sa yo antre, gade kisa rapidman k ka fèt pou ke 3 ou 4 PME sa yo, paske mesye yo touche, prete kòb a lenterè pòv, e jodi an, yo pa touche kòb yo akoz de pwoblèm papye ki te genyen, regle sa mwen tanpri. Ou pale m de kay Chada yo, mwen te enfòme e mwen mande delege depatmantal la ki la a pou l pwodui yon rapò toutswit sou sa e o pli wo nivo de Leta pou nou menm pou nou konnen kouman ke n ap adrese pwoblèm sa a. M konnen ke gen travay k ap fèt pou ke rapò sa a ke l pwodui e m ap tann li nan nivo Palè Nasyonal pou nou konnen kisa n ap fè avèk laprimati pou nou travay toutswit pou ke nou pote solisyon, paske tout kote ki gen pwoblèm li toujou vini ak solisyon an tou. Pou zafè kouran 15 out la, ou pale m de kouran 15 out, m ap di w li, m pa gen kouran 15 out m vin regle nan peyi a. M vin regle kouran pou peyi Dayiti. 15 out se fèt Okap, santral 15 megawat la kanpe depi 15 jou, m konn sa. Fò m di w mwen menm, nan nivo pa m wi, m antre nan fè demach pou m konprann ki lè pyès ki kòmande ap vini e ot. Mwen konnen gon ekip pyès ki rive vandredi, ki ap dedwane demen lendi a, men se poko tout kantite yo. Gen dòt pyès ankò k ap vini, mwen konnen gen demach k ap fèt pou ke disi semèn pwochèn nan, gen reparasyon ki kòmanse fèt sou motè yo, yonn apre lòt. Men se pa sa k ap pral fè, sa vle di ki pou pèmèt ban nou, jan sa te ye lontan, m pa kwè Okap janm jwenn plis ke 4, 5 èdtan kouran, nou konn jwenn plis. Kèk kote. Bon. Sa vle di nou pa ka nan, m pa ka pale de yon pwogram ke depi lè m monte prezidan e m te gen estrateji m pou sa, se pou sa nan kanpay mwen m pa t twò pale de, m te pale de enfrastrikti elektrik sèt, men m pa t janm pale de kouran jan m pale de li la. Fò m di ke jodi a mwen pwofite de konferans de près sa e kesyon ke w poze m nan la, m pral pale de kouran ak moun yo. M pa konn pèp la si w, m konnen ke ou pare pou tande kouran aswè a pèp la, m pral pale. M pral pale pou konn ki dispozisyon ki pran, ki kote nou rive, paske jounalis la poze m kesyon an, pou 15 out la, n ap degaje nou pou n amelyore, pou ke Okap li relimen jan l te limen, jan l te konn gen 4 èdtan e ot yo, gen dispozisyon k ap pran. E m kwè ke pyès yo, jan m di a, yo sou wout pou rive, ki kab pèmèt, si reparasyon yo kòmanse fèt disi semèn pwochèn, ann di yo pran yon semèn, ann di debi out o pli ta pou n ta kòmanse genyen santral la li rederape. Men, Ann pale ak moun EDH yo. EDH mande pou m resisite a. Minis travo piblik lan te bay yon nouvèl, li pale de 190 megawat, jodi a m vle kòmanse devlope l pou nou. Leta ayisyen nan faz final li nan achte 60 megawat turbin pou EDH, ki pral enstale Kafou. Nou deklare ditilite piblik yon teren ki sou kote santral Kafou a, ki ant santral la e tèminal Tò a, se la ke santral 60 megawat sa a pral enstale. 60 megawat sa a, se premye fwa peyi Dayiti gen 2 tibin a gaz, l ap gen 2 tibin 30 megawat chak. Men pou n presize, se 55 megawat lè w pran l, sa vle di w miltipliye l pa pwen 85, paske plizoumwen n ap gen ant 54 e 55 megawat fran ki pral soti Kafou e se 2 tibin ki pral bay li. Sa se premyè faz la m ap pale la. Kontra sa a, li nan faz final li. Konpayi Jeneral Elektrik ap siyen l pou voye l tounen Ayiti disi petèt mèkredi ou jedi pwochen. M vle pale de mèkredi 22 ou jedi 23 jiyè, kontra ap ann Ayiti. Lè sa a, pou minis travo piblik siyen l, minis finans siyen l, direktè jeneral EDH siyen l, e la n a pral voye l nan Kou dèkont. E se pou sa m ap pale avèk sè m yo, frè m yo ki nan Kou dèkont lan, m ap di yo ke moman an rive jodi an pou nou tout met tèt nou ansanm, pou nou kapab koumanse sèvi pèp la. Paske nou sòm dè sèvitè piblik, ni mwen menm kote m chita la a, ki se chèf deta a, e ni nou menm ki manm yon enstitisyon de kontwòl, nou la pou n fè travay nou. Dayè mwen di l, e mwen apresye e respekte travay ke n fè yo. E m ap di nou ke fò nou bay yon benefis de lirjans sur tou lè kontra deleketrisite k ap gen pou rive vin jwenn nou. Sa vle di kontra dacha dekipman, kontra k ap gen pou pran, pa egzanp, pou 60 megawat sa m sot di a, 130 megawat la, ki fè 190 megawat, se on 130 megawat solè ke l pral ye. Ladan n ap gen 20 megawat solè k ap enstale Okap, pou vil Okap la. Gen 20 megawat k ap pral enstale nan Pòdepè, nan Gonayiv, pou vil Gonayiv la. Gen 10 megawat ki pral enstale nan Pòdepè pou vil Pòdepè a. Gen 50 megawat ki pral enstale nan Pòtoprens pou vil Pòtoprens lan. Gen 10 megawat ki pral enstale Jakmèl pou vil Jakmèl la. E gen 5 megawat ki pral enstale Jeremi pou vil Jeremi an. Lòt 15 megawat ki rete a, gen 42 petit vil, pami lèkèl nou gen dè komin, dè vil nan Grandans tankou Abriko, Bonbon, Chanbelan, Mowon, Dam Mari, Ansdeno, Koray, Pestèl, Bomon, Mafran, Wozo ki pral genyen sistèm solè ki pral enstale nan yo. Nan Nip, nou gen de vil tankou Peti Twou de Nip. Nou gen de vil tankou Ano, Ansavo, m konnen santral Peti Twou de Nip lan, li menm li pral enstale pou l desèvi 3 komin. Peti Twou de Nip, Ano avèk Ansavo. Mwen konnen gen santral solè k ap enstale Baradè, gen pou enstale Lazil, Plezans di Sid. Men pou on komin tankou Ti Rivyè de Nip ke nou ba l on boukannen pou tann bouyi, li pral konekte sou gwo rezo a tou, ki pral gen Payan sou li, Miragwàn, Fondènèg sou li, li pral gen Ti Gwav, Gran Gwav sou li. Sa di se pou m di ke 15 megawat sa k rete a, gon bann ti vil nan peyi a, pa egzanp, nou genyen de vil tankou, komin tankou Kapotiy, Montòganize, kounya la, enstalasyon poto ap fèt ladann la kounya. Valyè, poto ap enstale kounya. Moun Karis yo, n ap vini, nou nan poto ke nou kòmande, sa se EDH k ap fè l, ou nan lis 15 megawat ki rete a. Monben Kwochi, ou nan lis la. Vil tankou Bawon, mwen konnen l nan lis la, paske mwen menm mwen konnen ke Rankit avèk Laviktwa, li sou rezo Pelig la, k pral sou menm rezo, gwo rezo metwopoliten an. Sa vle di tout vil nan peyi a, pa egzanp, Ans Wouj nan Latibonit, Tè Nèv nan Latibonit, y ap gen de sistèm apa yo menm tou, de santral apa. Nan Nòdwès, de vil tankou Basen Ble, de vil tankou la, de komin tankou Latòti, Komin tankou Bèdeyèn ki poko gen limyè, y ap la. E mwen konnen Ansafolè avèk Sen Lwi di Nò, nou konn depi ki lè mwen menm mwen sou yon pwojè kouran ansanm avèk nou. Dayè m te di minis lan deja pou l wè avèk EDH pou antreprenè ki sou rezo sa a pou li leve pye l. Paske m konnen antreprenè sa yo, yo gen yon motè 1.6 megawat anwo a. Yo menm si gen de pwoblèm ke yo gen, fò yo pale ak Leta a. Menm jan sa fèt nan Nòdès, yo ka wè kòman pou yo ka fè yon patenarya avèk Leta a pou ke gen yon sistèm solè ki enstale tou pou bese kou elektrisite a nan zòn sa a. Sa vle di anfèt, 130 megawat solè ki pral kòmande a, m vle di nou se yon eta dè lye ke n ap fè. Nou pa nan faz pwomès la, se yon eta dè lye. Konpayi k ap vann 130 megawat la, dokiman jodi an samdi, dokiman an rive jedi, dokiman final la, e m sot pale avèk direktè jeneral EDH la, m pale avèk Doktè Calix ki se konseye mwen, mwen konnen ke gen travay k ap fèt pou finalize dosye ki pou pèmèt se dosye dacha k ap finalize pou l ale nan Kou dè kont pou yo apwouve l pou nou kapab voye peye 10 pousan, paske pou nou konprann byen kòman peman yo pral fèt, tout acha sa yo ap fèt pou 65, m kwè tout nèt solè la ap fèt pou 65 milyon dola. Men pano yo ki ap 130 megawat la, m kwè y ap koute dan lè 26 milyon dola, paske nou jwenn yon pri tèt chaje pèp la, nou peye wat solè la a 19 santim. M vle pou nou konprann sa m di nou an trè byen. Sa vle di jodi a, yon pano solè nou konn wè k ap vann 300 dola, Leta ap achte yo, bon, m ta di plis ke sa, paske sa yo se de pano de 495 wat, y ap koute Leta 90, 95 dola. Sa 19 santim, 19 santim 05 ke n ap peye wat yo. Sa vle di nou chèche de pri ki pou ka fè nou mete limyè tout bon vre anndan peyi a. Alò nou kòmanse konprann poukisa 7 fevriye 2021, nou kòmanse konprann poukisa kòd penal, poukisa, nou kòmanse konprann poukisa 509, poukisa, se djak sou djak, bagay la yo ba yo gen pou yo fèt. Men jodi a m vin pale ak nou pou m mande nou kalm nou, pou m mande nou konpreyansyon nou nan tout bagay nou tande k ap pale yo, se yon sèl pwoblèm li ye, kouran an. Paske se pou tout bon n ap met kouran nan peyi a. Nou te di l, nou te di pito n mize nan wout e m te di m gen pou m pale avèk nou pou m fè nou dè anons. Se anons yo m pwofite de pasaj mwen nan Nò pou m vin fè nou la. Nou pale de 60 megawat turbin General Electric la k ap fini. Se kontra a n ap tann pou vini ki nan siyati pou ale nan Kou dè Kont. Nou pale de 130 megawat solè ki ap achte, ki pou pèmèt nou mete, m te pou nou rekapitile, 20 megawat sou Kap Ayisyen, 20 megawat sou Gonayiv, 10 megawat sou Pòdepè, 50 megawat sou Pòtoprens, 10 megawat sou Jakmèl, 5 megawat sou Jeremi, epi rès 15 megawat la sou tout lòt ti vil yo nèt. Rezo elektrik la, òd de premye dekesman an bay deja. Sa vle di, gen travo de mizanplas ki kòmanse fèt deja. Paske tout sa n ap pale yo, yo pa t ka posib si pa t genyen yon rezo elektrik. Paske rezo a se wout la. Si w pa gen wout la, ou pa ka achte machin nan. Sa vle di rezo a, li pral fèt similtane pandan n ap fè travay sa yo. Men pa bliye se de travay k ap kòmanse la a, men ki gen dwa al fini jis apre m fin ale. Men m si ke santral elektrik Kafou 60 megawat la, l ap enstale otomatikman ke Kou dè Kont ban nou oke avèk kontra a, l ap pran 15 semèn pou l enstale. Sa vle di otomatikman kontra a siyen, nan 15 semèn, ant le tan pou santral la transpòte e tan pou l enstale, 15 semèn egal a 3 mwa e 3 semèn l ap pran pou l enstale. Sa se pou 60 megawat General Electric lan. Pou 130 megawat solè yo, otomatikman ke Kou dè Kont ban nou pase, li siyen akò yo, li siyen kontra dacha yo, paske sa yo se achte n ap achte yo. Menm jan tankou santral elektrik lan, General Electric lan tou, se achte n ap achte l. Se pa yon santral tankou jan nou konnen se vann y ap vin vann ou kilowatè, non. M gen sa tou, m pral pale avèk nou pou n tande l. Yo menm, sa yo ap gentan enstale sou mwen la. Ni 130 megawat la, ni 60 megawat la. Poukisa? Se paske apati de mwa doktòb, n ap kòmanse otomatikman, si an ta di Kou dè Kont finalize tout bagay disi fen mwa jiyè a, Apati de mwa doktòb, pa bliye, lè ou achte yon bagay, yon ekipman solè, pou l konstwi, pou l vwayaje, sa pran 2 mwa. Y ap kòmanse antre nan peyi a. N ap resevwa yon kagezon an oktòb, n ap resevwa yonn, m kwè an desanm, e n ap resevwa yonn nan debi ane de 2021 an. Sa vle di, anfèt, si yo vin anvan lè tou, y ap pi bon pou nou. Men sa nou genyen nan kalandriye nou, se sou sa nou plase l. E tout pandan n ap resevwa yo, n ap enstale. Nou p ap tann se tout fin rive pou n kòmanse enstale. N ap enstale tout pandan y ap resevwa. E se pou sa m konnen gen dè ekip ki gen EDH, ANACE, Ministè Anviwònman, e ki sou tout peyi a. M konnen yo fè Grandans semèn sa a, ki al idantifye teren kote pou santral solè yo enstale. E fò n pa bliye, se de santral miks ke y ap ye, m pale de ti santral yo, ki 300 kilowat, 500, 600 kilowat, jiska, ann di jiska 800 kilowat. On komin tankou Fon Vèrèt, e mwen kwè ke komin sa se li gen plis moun, li gen 4000 menaj, li menm, m kwè li menm tou, fò moun Fon Vèrèt konn sa, nan depatman Lwès, gen 2 komin ki se Kòniyon avèk Fon Vèrèt, ki nan pwogram nan tou. Nan depatman Sidès, gen komin Ansapit, e Tyòt, mwen konnen ki gentan, yo menm yo gentan pase nan apèl dòf deja, Ansapit, Tyòt, e m konnen gen komin Gran Gozye, Bèlans, Benè, Côte de Fer, e Lavale Jakmèl ki nan pwogram sa a k ap fèt. Sa vle di, pa gon depatman nan peyi a ki pa gon yonn ou de komin kanmenm, men depatman ki gen plis komin yo, se depatman Grandans, ki prèske pratikman gen ant 10 a 11 komin ki nan pwogram 42 komin n ap pale a. Ti jeneratris nou pral enstale yo tou, genyen on, m kwè, on apèl dòf restren, m kwè ki te fèt avèk dè antrepriz lokal. M kwè ke EDH poko ouvè pli yo, men pli yo gen pou yo ouvè. Pou nou gen 42 jeneratris ki vini, sa vle di se 42 vil, chak 40 komin, men gen de komin sa ka rive ke yo kouple 2 jeneratris ansanm. Komin ki pi gwo yo, kote ki depase 500 kilowat yo. Men nou konnen gen yon kòmand 42 jeneratris ki fèt, e jeneratris sa yo, yo menm se de jeneratris otomatikman ke Kou dè Kont fin siyen. Bagay sa yo, se dan 6 a 8 semèn n ap resevwa yo an Ayiti. Sa vle di pou nou rive mwa desanm, gen anpil, anpil, anpil travay, se eta dè lye sa a, se li m fè pou nou konprann, pou poto elektrik, nou kòmande 11 406 poto elektrik. Se premye fwa depi EDH egziste, frè m ak sè m ki nan EDH yo, èske nou menm, nou janm kòmande 11 000 poto yon sèl kou anndan peyi a? Nou ka reponn pèp la kesyon nenpòt lè, lè n vle. Enben, jodi a, pou EDH, pou ou menm, Électricité d'Haïti, EDH, gen 11 406 poto ki kòmande. Sa vle di se pou enstale rezo elektrik nan tout komin, nan 42 komin ki pa gen rezo elektrik anndan peyi a. Sa vle di EDH pral travay darachpye nan enstalasyon rezo sa yo, e gen dè antrepriz prive ke EDH bay lisans tou ki pral travay nan enstalasyon rezo sa yo. Apa de poto yo, e poto yo fò m di ke yo ap rive apati de mi out. Nou sipoze kòmanse gen poto yo an Ayiti. Y ap rive petèt an de tan, paske yo anpil. Y ap an Ayiti ki pou pèmèt ke nou kòmanse fè transpòtasyon nan tout ti vil pwovens yo pou poto kòmanse enstale. Jan sa kòmanse fèt nan Plezans di Sid, moun Plezans di, Plezans dè Nip, je m'excuse, moun Plezans dè Nip k ap gade m, k ap tande m la a, yo ka konstate poto gentan rive lakay yo, e m konnen nou te fè yon demann, gen yon seksyon kominal ke nou te mande pou poto yo rive, konseye m Adouin Zéphirin te, bagay la te rive nan zòrèy mwen, avèk konseye m Yvenson Calixte te di m ke moun yo di ke gon aglomerasyon k anpil, nou te fè le devwa ke nou voye rès poto yo ale, e poto yo, yo rive Plaisance du Sud pou ke enstalasyon kòmanse fèt. Mwen konnen ke gen de demann de kotasyon ki fèt, e mwen mande antrepriz lokal yo ki gen de demann de kotasyon ki fèt pou akseswa e fil yo, pou yo leve pye yo. Paske si nou pa leve pye nou, m klè, m ap bay otorizasyon pou y achte yo deyò. Paske nou pa gen tan, se yon konbit n ap fè, nou vle pou tout moun patisipe nan konbit la. Se konbit mete kouran nan peyi a. Sa vle di mwen di l, afè kouran se pa afè Jovenel Moïse, se pa afè prezidan peyi a, se afè nou tout alawonnbadè. Menm jan m kanpe m fè ayewodwòm Jeremi, ayewodwòm sa fèt nan 4 mwa. Mwen fè 6,2 kilomèt wout, dizon anviwon 7 kilomèt. Epi m fè yon ayewodwòm ki gen 1000, yo di 1200, men li gen 1360 mèt, paske gen bann, genyen de bann de pis yo ke yo fè, plis li gen 25 mèt de laj, sou yon epesè de 1700 santimèt. Lè w pran kantite beton bitimine ki mete pou fè ayewopò a avèk wout la, ou ka di se prèske, se ekivalan 20 kilomèt wout ki fèt nan 4 mwa. Sa di fò m di nou sa, pèp la, pa kite moun vire tèt nou. Gen anpil travay ki ka fèt anndan peyi a. Ankò m di sa, poukisa wout sa yo fèt, se paske Kou dè kont, an 2017, yo te siyen kontra sa a pou nou rapidman, ki te pèmèt ke ekipman yo te achte jodi a. Se sa k fè nou wè tout travay sa ap fèt nan peyi a konsa. Se gras a ekipman sa yo ke Lakou dè kont te valide pou nou. Se yon pwojè ki te koute nan yon premye tan 123 milyon dola, e nan yon dezyèm tan m konnen ke gon avenan ki fèt pou 36 milyon. Pou gen dot ekipman tankou laboratwa nasyonal k ap travay la prèske ak zong li, gen ekipman ki kòmande pou li pou nou mete, pou n kite yon laboratwa nasyonal djanm pou n mete ekipman nèf ladan l. E mwen kwè ke m pale avèk nou sou zafè Pòtoprens lan, sou rezo elektrik metwopoliten an ki nan 150 milyon dola Taywann nan, gen 130 milyon dola ki pral depanse nan rezo elektrik sa a. Gen 20 milyon ki pral depanse nan rezo elektrik pwovens yo, ti vil mwen sot di yo la. Men Kap Ayisyen tou gon kòb ki pral depanse ladann, paske Kap Ayisyen gen 3 depa. M eksplike nou kisa ki depa yo. Sa vle di chak tan santral elektrik la ap soti kouran, li soti l sou 3 blòk de transfòmatè diferan. Chak depa sa yo ka pran 11 megawat. Men gon zòn ki manke. Se zòn lòt bò baryè la. Sa vle di li pa gon depa pou li apa. Nou mande pou konstwi yon katriyèm depa. Avan m kòmanse konferans de près la, mwen te rele konseye m an enèji ki di m ke etid pou katriyèm depa prèske fini. Mwen di l m ba yo 2 semèn pou yo ban m devi a. Sa vle di pou yo fini devi sou depa 4 Okap la. Sa vle di k ap pèmèt ke Okap, Gonayiv gen 4 depa de 11 megawat ki fè ke an prensip Gonayiv ka resevwa 44 megawat jodi a. Men Okap gen 3 depa l ka resevwa 33 megawat. E m mande pou Okap ka resevwa 44 megawat menm jan ak Gonayiv. Sa vle di gon katriyèm depa ke yo pral konstwi. M mande devi a, m bay 15 jou pou yo bay li, pou ke katriyèm depa sa a kòmanse konstwi pou ke Okap, lè Okap vin gen kantite kouran pou l genyen, pou pa gen kote nan zòn nan. Paske fò w pa bliye Okap, li genyen yon pakèt komin ki akonpaye l. Ou gen komin Kap Ayisyen, ou gen komin Milo, komin Grann Rivyè di Nò, komin Akil di Nò, komin Plèn di Nò, komin Lenbe, komin Ba Lenbe, avèk komin Pò Magou. Tout komin sa yo, sa vle di 7 komin, plis Okap fè 8 komin ki sou kont santral elektrik Okap la. Sa vle di santral sa a, otomatikman ke l an mach, fò rezo nan tout komin sa yo tou yo repare. Se pou sa m di nou gen 20 milyon dola nan kòb Taywann nan, mwen te goumen anpil pou m te fè yo aksepte 130 milyon pou Pòtoprens lan e 20 milyon an pou te repare tout rezo elektrik nan vil sa yo. Paske si nou pa gen rezo yo, nou p ap gen kouran. Kòman nou pral rezoud pwoblèm santral yo? Apa de General Electric, nou gen yon lòt konpayi pèp la. Ouvè zòrèy nou, pou nou konnen poukisa peyi a ap boule a. Ou poze m kesyon an, frè m, se pa mwen ki te di w poze li, ou poze kesyon kouran an, jodi a, bagay la gade. Tout kaka chat ap deyò nan afè kouran. Pèp la w ap konn tout bagay. M pral pale de lòt yo tou, m ap fin ba w egzakteman eta dè lye yo pou w konnen. Santral Okap la, se yon bann ti motè 1.5 megawat. Gouvènman dalò a te deside mete 10 ti motè Okap a 1.5 megawat. Lè w enstale yon santral 1.5 megawat, miltipliye sa pa 10 fwa 15 megawat, fò w miltipliye l pa 0.85 pou konnen egzakteman ki kantite kouran ke l ka pwodui. Sa vle di se pa 15 megawat Okap genyen vre. Se 15 megawat nominal, sa vle di se 15 megawat enstale, men anfèt, se ant 12 e 13 megawat lè santral la te tou nèf ke l te ka bay, e sou yon vil ki bezwen, avèk 3 depa m sot di nou ke l genyen an, 33 megawat. Sa vle di kisa? Okap pa t ap janm gen kouran depi lè yo te enstale santral la pou rive kounye a. E moun ki t ap deside yo te konn sa. Yo te pran desizyon an paske pa t gen moun ki te la pou te defann depatman, pou te defann peyi a. Jodi a mwen, mwen di l, ou ban m pouvwa, ou pa ban m pouvwa m vin goumen a pèsonn. Ou ban m pouvwa m vin goumen a sa yo. Paske se pa entèlijans Bondye ban mwen an ki pèmèt mwen kapab afè kouran, konprann li tankou de bout dwèt mwen jodi a pou nèg pa ka ban m zannana pou sizàn ladann nan, se pou ou pou m mete l, pèp la, se pou ou pou m travay. Nou pran desizyon pou nou konstwi yon santral 35 megawat Okap. Sa vle di, nou ap travay avèk yon konpayi, li poko vini non, men m konnen ke akoz de kowonaviris yo pa t ka vini ann Ayiti, men mwen konnen ke ni EDH okouran, konseye m ann enèji, Doktè Calix, travay avèk yo, se Manpower. Man nan se yon konpayi alman ki fè dè motè robis nan afè pwodiksyon enèji elektrik. Nou prevwa 4 motè 8.8 megawat pou Okap. Sa fè 35.2 megawat e 4 motè pou Gonayiv, sa fè 35.2 megawat. Sa yo m di a, se pa touswit non yo pral fèt. Fò nou konprann ni. Sa nou nan gentan nan dezyèm faz la. Se de bagay pratikman lè w kòmande yo, pa bliye fò yo pase nan Kou dè kont pou yo apwouve yo. Answit pou plase kòmand. Y ap pran ant 6 e 8 mwa pou yo konstwi yo. Lè yo rive kounye a, yo pral pran ant 3 e 4 mwa pou enstale yo. Sa vle di, ann di la ou nan prèske 1 an. De lè pou genyen, de lè kontra yo soti nan Kou dè kont, ak lè nou kòmanse fè premye peman, epi ensidsuit. Pòtoprens, Santral Varreux ke m te pran pou ou a, ou menm ouvriye EDH k ap gade m la, k ap tande m, m di nou, pa kite ke yo mete nou devan. Vin nan bò pa m nan. Ann batay ansanm. Pa kite yo mete yon wòch nan men w pou yo mete yonn nan men m. Paske mesye sa yo ap fè sa lontan, divize pou reye. Se konsa Desalin mouri wi, m di nou sa. Nan divize nou yonn ak lòt. Pou yo menm, pou ti sa, ti bagay ki moun, ti rès ki rete pou ou a, pou yo toujou pran l. Manmèl la se nan bouch yo pou l ye. Jodi a bèf la, li pa gen lèt ankò. Fò n retire manmèl nan bouch moun pou n al mete l mare nan zèb pou bèf la vin angrese paske l mèg twòp, li pa gen lèt ankò. Monchè, suivez mon regard, frère. Pa konn de kiyès n ap pale. Sa vle di jodi a, mwen menm mwen di l, m pa gen pwoblèm ak moun ki gen kòb nan peyi a jan y ap fè tout moun konnen. Dayè m se yon antreprenè. M pa ka gen pwoblèm ak moun ki gen kòb. Men m gen pwoblèm ak moun k ap piye Leta. E se pou sa m pran desizyon, mwen di l, fò lajistis li fè travay li. On nèg ou soti pou piye Leta a, fò yo mete w on kote. Se wòl on jij denstriksyon, on moun ki pè, pa pran djòb Leta. Mwen menm se pou sa jodi a m pran responsablite m, mwen pa ka konnen gen moun apre Bondye ki gen pouvwa pase m nan peyi a, se mwen ki prezidan peyi a. Sa vle di jodi a m pran desizyon an, mwen di non. Nan zafè nèg ki konnen ke kòb Leta se on kòb ou gen zye dou ke w ka fè l toujou, sispann. Sa vle di nan afè kouran an, mwen di l m pran desizyon an santral Varreux ke m pran lonje ba ou a, motè ke yo te mete ladan yo, m vle di w sa jodi a pèp la, se de motè izaje ke yo te ye, se de motè rebuild, se de refurbish. E m ba w moun defi pou vin pwouve m se de motè nèf yo te ye. Paske m gen serial number yo. E m te di m ap pale avè nou jodi a, tout kaka chat ap deyò. Lajan k te prete nan BNC pou te fè santral Varreux 30 milyon dola, pa gen 10 milyon dola ki depanse ladan l. Lajan an depanse pou al fè lòt bagay, pou fè izin nan lòt peyi, pou fè lòt antrepriz remonte. Menm santral Varreux sa a, ki te pou Leta a, menm Leta sa a fè yon kontra 1.1 milya dola avè l. Jodi a, m deside remete l nèf pou ou, pou m retire tout motè repare sa yo, mete yo sou kote, paske yo pa bon. M pral eksplike w poukisa ke yo pa bon. De premye oktòb 2019 o 30 jen 2020, jodi a nou 18 jiyè, Leta ayisyen depanse 12 milyon dola pa mwa pou bay kouran nan peyi a. Sa vle di 12 milyon dola pou blakawout chak mwa. Mwa jen an la nou sot depanse 12 milyon dola. Sa vle di ou menm, ouvriye EDH k ap gade m la, èske w fyè de sa? Nan 12 milyon dola, gen 8.8 milyon dola, se nan EDH li pase. Se pa pou peye anplwaye non. 8.8 milyon dola pou bay kouran. Konbyen kouran EDH bay pou mwa jen an? Reponn. Nou menm ouvriye yo, pa kite moun mete nou devan. M pa ka kanpe m di m chwazi yon moun pou nou kolabore ansanm, pou n mete EDH kanpe jan n vle a. Se pou sa m pran desizyon. Pa egzanp, jodi a pandan m ap pale avèk nou an, sou rezo metwopoliten an, te gen 44 megawat. Nan 44 megawat la, Pelik bay 18, I-Power bay 25 ou m kwè. Sa fè 25 plis 18. Sa fè 43, se sa? EDH bay 1 megawat pou 8 milyon 800 mil dola. Jodi a, kaka chat la ap deyò. Paske nou bouke. E m pran desizyon an, m pran l, m vle tout moun konn sa. Lè m di m ap met limyè nan peyi a, m fè yon chwa. Lè m fè l, m fè l pou nou. M pa fè chwa pou tèt m prale mwen menm. Men m fè chwa paske menm jan m t al mete 4 motè Okay ki ekivalan 5.4 megawat, m al mete 4 motè Tigwav ki ekivalan, ki ekivo 4 megawat, jis pandan m ap pale la a, yo pa janm senkwonize yo. Èske l nòmal? Epi w ap, jodi a, mwen pran yon desizyon, epi nou pa ka kanpe dèyè m. Èske l nòmal m achte, m di motè, se 2 motè leta yo te, yo te achte m te bay pri yo. Tout motè ansanm te koute 2.3 milyon dola. M t al dekouvri yo dèyè do palè a, yo te sere an bon bagay. 8 motè. Jis kounye a motè yo pa senkwonize. Kilè m wè pwofòma a? Yè. Pwofòma a date de janvye 2020. Konben kòb pou motè Okay yo te senkwonize? 90 mil dola. Konben kòb pou motè Tigwav yo senkwonize? 90 mil dola. Sa vle di motè yo koute 2 milyon 300 mil dola epi 180 mil dola fè ke moun Tigwav, moun Okay pa janm gen kantite kouran ke motè yo ka bay. Èske nou konprann sa nòmal? Ouvriye nan EDH, resezi nou. Sendika a, se pou nou, avèk nou m ap pale. Se pou n al poze kesyon jodi a. Al poze moun k ap dirije EDH yo. Sendika a, fè yon reyinyon avèk yo, m pa voye nou goumen a pèsonn. Al di yo, sa prezidan ap di a, èske, ban mwen esplikasyon sou li. Se pou sa nou la. Nou menm ki nan sendika, di, mande yon esplikasyon sou sa. Kouman fè motè Okay yo pa senkwonize depi mwa fevriye? Yo pral di w se kowonaviris. Men pwofòma pou sa se yè m konnen l. E poutan pwofòma a pran depi an janvye. Janvye, fevriye, mas, avril, me, jen, jiyè, 7 mwa. Sa vle di gon pye. Nou konprann, nou konn kondwi, gen nou menm nan pèp la k konn kondwi. Lè w sot pye, lè w retire pye w sou akseleratè, w ap desann yon mòn, sou kisa w mete l? Sou fren. Sa vle di EDH la, gon pye ki sou fren an, sa vle di machin nan ap desann tou piti. Sa vle di pou prezidan gen tan ale. Se pou sa 7 fevriye 2021 an, pou bagay la rete jan l ye a, pou latè tourne autour du soleil epi pou elle tourne sur elle-même. Se autour du soleil nèt l ap tounen, li p ap ka tounen sou li ankò. Santral sa a, ki pou Leta, santral Varreux a, ke m bay Leta, m ba li l nèt. Kounye a m ap di nou mann nan. M sot pale avèk nou de santral Okap. M sot pale avèk nou de santral Gonayiv. Anvan m rive sou santral Varreux avèk nou, ann pale de sa k rive Jeremi an. Ou menm sendika, manm sendika yo, ou menm ouvriye EDH, m ta renmen pou n wè sa k te rive Jeremi an. Kòman nou wè l? 3 motè nèf ki nan yon kwen. Chak motè yo, 1350 kilowat, sa vle di 1.3 megawat. Jeremi bezwen 2.2 megawat pou l gen kouran 24 sou 24. Epi gen 4 megawat ki nan yon kwen, yo pa enstale l. Jeremi gen 3 zèdtan kouran pa jou. Kòman nou wè sa? EDH sa a m bezwen resisite pou m met sou moun nan. Kòman.